M s on nèg ki konfonn vitès ak presipitasyon. Poukisa? M konn al lopital san m pa gen anyen k ap fè m mal non. Lè doktè mande m kisa m genyen, m di m ap tann mwen malad. Gen yon lè m leve a 3 zè di maten m al legliz, m jwenn yo poko ouvè. Pandan m ap vole tèt mi an, moun nan zòn nan panse s on vòlè, yo rele polis pou mwen. Kareman chèf yo flanke m nan prizon a tout chan desperans mwen nan men m wi. Pi gwo pwoblèm mwen e paske m pa gen pasyans, m konn di tout moun jwaye Nowèl nan mwa jiyè epi m di yo bòn ane an oktòb wi. Mennaj mwen fin di m li ansent, m tèlman kontan, m kouri al enskri pitit mwen nan kindègadenn. Ane a fini manzè poko akouche. M tèlman pè inondasyon, m annik tande pwal gen siklòn, menm kote a m pran tout pyès enpòtan m monte sou do kay la san lapli poko tonbe. M konn fin lave yon rad, aprè sa m fouye l sou mwen tou mouye, epi m leve kouri nan tout lari a pou l ka sèch pi rapid. Gen yon lè m rele anbilans san m poko fè aksidan. Lè yo rive, yo nève, yo jwenn se apèn m ap derape machin nan. M di yo, nou mèt prepare sewòm mwen met la a. Poukisa? Paske m pwal antre nan pye bwa sa k pi devan an.